Men nan kisa politisyen peyi Dayiti mete pèp ayisyen. Sa vle di, e nan mòn mwen ye la. Mwen nan mòn tèt Fontamara 43, yon kote yo rele Sen Jid, pou m ka ale Kafou. Paske Leta, nèg k ap dirije yo, pran yon pakèt bandi, yo ame yo pou fè sèvis yo, ki koz ke pèp la li menm li oblije ap viktim. Men nan kisa m ye la. Nou wè pèp ayisyen? Nou wè li? Sa di mizè m ap pase la. Nan yon vye wòch mwen ye la. Ou wè pil pèp la? Nou wè pil pèp la? Sa di se politisyen ayisyen ki mete n nan sa, e pa lòt moun. Politisyen ayisyen. Sa vle di, ou menm k ap vote vakabon, k ap vote vòlè, eskize m wi, se ke w konn manje latrin. Ou menm k ap vote vòlè, k ap vote vakabon. Ebyen, men nan kisa politisyen lage nou. Ou wè li nan raje m ye la. M ap soti lavil, m sot nan ti aktivite m, nan ti travay mwen. M oblije, men m ap pase pa raje pou m al Kafou. Paske si m pase deyò a, m ap mouri, y ap ban m bal tèt. Nou wè li, pèp ayisyen. Oke? Ou menm ki di tèt ou ou pral vote, konnen ou konn manje latrin. Oke? Paske tout nèg yo se vòlè. Ni sa k PHTK, ni sa k Lavalas, tout se vòlè, tout se zenglendo. Donk, si ta gen zewo tolerans vre, m kwè ke zewo tolerans lan, li ta dwe kont politisyen ayisyen. Pou ta mache tiye yo, mache manje yo, mache likide yo.